Donald Trump pran yon desizyon la ki pa an favè keseswa imigran k ap viv Ozetazini. Men kè m fè m mal pou Ayisyen parèy mwen yo ki travèse anba fil, ki batay pou jistan ke yo rive sou teritwa ameriken an. Ebyen, jounen jodi an, Donald Trump di, tout Ayisyen ki gen plis ke 14 an, ki gen prè de 14 an anndan peyi a, yo pral, ki ilegal, yo pral peye 5000 dola vèt kòm amann. Èske nou konprann? Nou imajine nou si lakay te bon. Se sa ke yo di, peyi moun pa peyi pa w. Depi se laba ou ye ou ilegal, toujou atann ke nenpòt sa ke ou fè ki mal, se Ayiti ap tounen w. Menm lòske Ayiti ap travèse yon moman difisil jounen jodi an, si ou gen byen pou fè l, pou fè, fè l Ayiti. Keseswa byen ke ou ta gen pou fè, fè l Ayiti. Paske si w komèt yon ak, kote y ap retounen w, se Ayiti y ap voye w. Sa vle di jounen jodi an, nou pa gen leta k ap panse pou nou. Malgre nou pa gen leta k ap panse pou nou, nou p ap dekouraje paske Ayiti pa ka ret jan l ye la. Se sa k fè nou vin a vwa jenès la pou batay, pou sansibilize tout jèn pou yo antre nan batay la. Jenès la se rasin peyi a. Paske keseswa sa yon gouvènman te fè la, kit li te gouvènman Mateli, kit li te CPT, depi l pa t an favè pèp la, l pa t an favè jenès la, ebyen jenès la se rasin peyi a, se nou menm k ap peye l, se pitit pitit nou k ap peye l. Donk jounen jodi a, nou dwe pran konsyans, nou dwe fè linyon fè lafòs, nou dwe fè revolisyon mantal, epi pou revolisyon reyèl ke nou tout bezwen an, pou chanjman fèt la, kapab fèt. Pou chanjman reyèl ke nou tout ap reve a, pou nouvèl Ayiti an, pou l kapab fèt. Paske lè n andeyò de peyi a, se pa pi byen n pi byen ke sa. Lè w byen, se lè w lakay ou. Men depi se deyò w ye, ou te mèt ap viv nan fason ke w ta dwe viv, m garanti w, gon bagay ou santi ke w manke. Se sa k fè, nou dwe lite pou n wè kòman ke lakay a miyò. Ok?